Hey, kòman nou ye? M espere ke nou byen. Jodi a, mwen kontan retrouve nou nan yon nouvo videyo. Ok, nan videyo jodi a, nou ap kòmanse yon seri de videyo pou m kapab montre nou kòman m ap fè cheve m pouse, kòman m ap fè cheve m evolisyone. Mwen te konn fè videyo sa yo deja, men sa fè kèk tan mwen pa fè yo pou nou. Donk mwen ap vini avèk seri de videyo sa pou mwen ka montre nou kòman cheve m evolye. Abone avèk chanèl la si w ta renmen wè jan de videyo sa yo, epi mete yon like nan videyo jodi a. Jodi a mwen pral montre nou kòman mwen itilize yon pomad pou m kapab ede cheve m pou l kapab rete idrate, nouri e pou l kapab pouse an menm tan. Nou kapab wè kijan cheve m pouse, nou ka wè ki longè yo te ye lè mwen te koupe yo. Jodi a nou kapab wè ki kantite pous ke mwen gentan genyen. E yo trè fò, yo an bòn sante, yo founi, anfen, brèf, cheve m vrèman byen idrate. M pral montre nou tout sa ke mwen fè, kòman mwen aplike pomad sa pou mwen kapab fè cheve m pouse. Ok, m ap kite nou ansanm avèk rès videyo a. Mwen toujou rekòmande nou piga nou itilize vazlin nan cheve nou, paske vazlin pa penetre nan fib cheve an, li pa idrate cheve an vre. Pou sa, nou prefere itilize yon krèm oubyen yon bè oubyen tou senpleman pomad mwal de bèf Love Afro an. Nou kapab wè kijan cheve m evolisyone, m ap mete yon foto avan avèk kounye a kouman sa ye nan yon trè ti kras tan. M poko menm gen 1 an depi ke mwen te koupe cheve m. Mwen itilize pomad mwal de bèf lan, se avè l mwen idrate cheve an epi avè l mwen nouri l. Lè nou mete vazlin nan cheve nou, vazlin nan fè yon kap pwotektè sou cheve an, li pa pèmèt ni dlo, ni pwodwi, ni lwil ke n ap mete rantre nan cheve an. Men avèk yon pomad ki fèt a baz de bè, sa posib. Donk pomad ke n ap itilize la a, li rele pomad mwal de bèf Love Afro. M ap mete yon lyen anba nan videyo an, n ap kapab ale sou website lan pou nou kapab order pomad lan. Donk ou kapab itilize l nan tout pati nan kò w, non sèlman sou kò cheve a, men osi sou rasin cheve a. Ou ka itilize l nan tout pati nan tèt ou san okenn pwoblèm. Lè w ap aplike l, li enpòtan pou aplike l nan tout cheve a. Ou kapab fè l fonn nan men w, epi ou kapab pase l tras pa tras pou kapab fè yon ti masaj nan po tèt ou. Sa ap aktive sikilasyon sangin nan, sa ki ap ede cheve a pou l kapab pouse pi vit. Pran tan ou pase l tras pa tras, epi fè ti masaj. Pomad sa a, li tèlman genyen anpil vitamin ladan l, pwoteyin, li ede cheve a gen fòs, li ede cheve a idrate. Donk, si w bezwen yon bon pomad pou kapab fè cheve w pouse, ou kapab itilize l. Si w pa vle itilize pomad sa a, men w vle itilize yon pomad pou kapab ede cheve w pouse, bay cheve w fòs avèk volim, pa itilize vazlin. Achte nenpòt lòt pomad ki fèt a baz de bè. Mwen kite nimewo WhatsApp mwen la pou nou kapab kontakte m. Donk, yon fwa ke ou fin fè masaj sa, ou mase tout pati nan tèt ou, ou kapab trese cheve w ti très si ou vle, konsa tou ou kapab fè ti kouri oubyen ou kapab kite a lèy ni. Pase nan tout zòn kote ke ou wè cheve w gen tandans a rache, pa egzanp mwen menm devan tèt mwen, mwen pase li byen epi mwen mase tèt mwen, epi vwala, li fasil pou nou kapab aplike nan tout cheve nou. Mèsi dèske ou te gade videyo a, mwen voye gwo bizou pou nou, n ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!